Nou di ayibobo pou ou, ayibobo pou tout frè avèk sè nou yo ki anndan vodou an. Maten an se tout yon plezi pou nou, nan jou samdi sa, pou ke nou kapab pale nou de diferan kalite nanm. E chak nanm sa yo menm, yo gen fason pa yo pou ke nou kapab retire yo. Enben, gen nanm, m kapab di nou se avèk manje pou retire l. Gen nanm, se avèk medikaman pou retire l. Gen nanm, selon kote li ye nan kò w la, se jan yo te prepare l, se dife pou ba li, pou mele l avèk medikaman w ap gen pou achte yo. E si se nan dòmi, li pran kout nanm sa tou, nenpòt moun p ap ka retire l. M vle nou konnen sa. Men, m ap ban nou yon kou. Kisa ou kapab fè pou retire kèk nanm ke nou ta gen presantiman ke n gen? W ap pran 7 moso kòs bwa sèd avèk 3 priz tè kafou. W ap peye kafou an epi w ap ba l kleren. W ap mete yo bouyi. Lè l fin bouyi, w ap mete 7 grenn sèl ladan l sou demann ou. W ap mete 3 priz poud zonbi, 3 priz poud nanm epi bay moun sa bwè l. Enben, rès poud w ap ba l rale l nan sèvo l pou l estène an, jis li pa kapab. Kisa w ap gen pou fè ansanm avèk li? Kòman w ap prepare friksyon sa? Nòmalman, men kisa w pral fè pou friksyon an. W ap achte dlo alkali. W ap achte dlo de towo pa kontre. W ap achte dlo lanmèd. Lanmèd ledyab. W ap achte fòmòl. W ap achte kanf. W ap achte poud zonbi. W ap achte poud nanm. W ap achte poud vòltije. W ap achte poud arete dezòd. W ap achte banm kòmande. W ap achte respekte kapitèn. W ap achte prispite wouj la. W ap achte fèy voulant. W ap achte fèy amwaz. W ap achte fèy sous. W ap achte 7 dan. W ap achte 7 dan lay vyolèt. W ap achte 7 sitwon. W ap achte tabak an poud. W ap limen ti limyè w fè demand ou. Jete dlo ak kleren pou nasyon w yo. Kisa w ap gen bezwen pou fè? W ap benyen l, men tèt la pa ladan l. Apre sa, ba l lafimen ak ansan. Mete rès la nan boutèy pou friksyon chak maten, chak swa. Men, mezanmi, m ap di nou sa byen. Donk, gen de bagay ke m pataje ansanm avèk nou. Gen moun ki p ap kontan, paske nòmalman vi yo, degouden nan pòch yo, dola nan pòch yo, se la ke l ye. Men, plezi pa m se pataje konesans mwen ansanm avèk ou. Se mete w nan yon sitiyasyon, jou an danje kèlkeswa lè l ye a, gen de bagay ke w ka gen lakay ou fòk ou kapab bay tèt ou yon premye swen pou ke w kapab kontinye fè swivi an pou sove lavi w e pou sove lavi tchovi yo. E lòt mwayen ankò kapab retire nanm, lòt mwayen ankò ou kapab retire move nanm anndan moun, w ap pran 7 rasin avi ak 7 fèy. W ap pran yon fèy mouri leve. W ap pran bwa nanm ak bwa sèkèy. W ap pran 7 tèt lay vyolè. W ap bouyi yo ansanm ba moun nan bwè l. Apre 7 jou, pran 7 fèy ave, 7 fèy gwayav, 7 fèy tonbe leve, 7 fèy, 7 fèy bout lalwa, 7 fèy lila, 7 fèy lougawou, 7 fèy pa janbe, epi benyen l ak 7 moso ak 7 moso gras nan yon kivèt blan. Fèy bo fèy fèy e fèy fè l bwè 7 gòje ladan l. Ale devan bouch yon kav abandone, fè l pale pawòl li. Lòt bagay ankò pou n te di. Tankou ou menm swadizan ki pran yon kout pyès pye w ap anfle. Kòman w kapab trete l avèk fèy ki nan nati an, fèy ki nan bwa yo? Ki engredyan ke w ap bezwen pou fè sa? W ap bezwen bab panyòl. W ap bezwen ti bonm. W ap bezwen kalbas kouran. W ap bezwen lachòy. W ap bezwen lwil maskreti. W ap bezwen kalalou. W ap bezwen militon. M pral pale nou yon ti sekrè. M pral pale nou yon ti sekrè. Si pye moun nan anfle, li te pran yon kout batri oswa yon kout pyès malfektè te tann pou li. Si pyès sa pa ta gen yon nanm ladan l, oubyen tou si l te genyen, depi nanm nan fin soti nan pye an, plant bab panyòl lan ka ba w sa plat, ede w dezanfle l nòmalman, kit pye a anfle, pa mistik, li medikal, ou fè dòz sa. Men kijan pou fè sa. Nòmalman, w ap tranpe pye a nan dlo 2 koksyon. W ap bezwen 3 gwo ponyen nan chak fèy sa yo. Ti bonm, kalbas, koura, lachòy. W ap bouyi yo pou 10 oubyen 13 minit. Byen bouyi. Vide dekosyon sa a nan yon bokit oswa kivèt. Asire w dlo a ka kouvri tout pati ki afekte yo. Ajoute yon gwo ponyen grenn sèl la nan bokit la. Plis yon ponyen bikabonat tou. Benyen tou 2 pye yo, menm sa ki pa malad la tou. Seche, masaje epi aplike pomad sila. Melanje bab la ak 2 oubyen 3 priz te espesyal. Li ka yon simetyè ou nenpòt kafou bò lakay ou. Konpoze yon pomad, ou ka ajoute kalalou tou nan pomad w ap konpoze an. Lè w fin seche pye an, byen seche, rale pye a ak lwil maskreti. Ou ka itilize lwil moutad oubyen lwil doliv tou. Apre, bade sitou pye ki malad la ak pomad sa. Kite l an kataplas, sa vle di kite l poze sou li. Epi bande l sou pye a pou 3 jou. E lòt bagay ke n ka di nou, bay malad la bwè yon tas te. Enfizyon, sa vle di chode nan dlo cho. Yon ponyen bab panyòl chak jou avan li manje maten nan bonè. Ou ka ba l yon tas ji militon graje san dekoupe ak dlo. W ap met yon grenn sèl. Ou ka chofe l bay malad la bwè 2 3 fwa pa semèn. Men m vle sèlman ke nou sote jou yo pandan 2 semèn. Enben, lè w demande pye a, ta dwe desann plat. Bay moun nan yon ti tas enfizyon bwè epi lapè epi baton chokola. Lafwa pase ke nou t ap pale nou te di ke souvan fwa gen moun ke yo di yo lave men nou te bay kòman ke moun sa li menm li kapab jere tèt li nan zafè lave men an. Enben jodi a n ap bay yon lòt fason kòman moun nan kapab fè ankò. Si moun sa ta retwouve ke men l lave sa vle di lajan pa ka ret nan men moun sa. Moun nan ap achte dlo lèse matò, l ap achte dlo repiyans, l ap achte 3 zòm fò, l ap achte likid san poud. Se yon ti boutèy, l ap achte yon ti boutèy Florida e l ap bezwen yon adoken, pou n pa ta di yon 5 goud. Oubyen yon goud tou, oubyen yon 5 gòb, sa depan si l ka jwenn youn ladan yo. E l ap melanje tout sa m pral di achte yo nan yon boutèy. Epi 5 goud adoken an, w ap mete l nan pòch ou. Pandan w ap fwote melanj yo nan men ou. Epi w fè demand ou. E m vle lajan sa li menm li rete nan men mwen. W ap fè sa pandan 7 jou, maten e aswè e pandan gen plèn lin. Epi w ap vin temwanye. Ok? W ap vin temwanye apre. E m te di konsa, ke m te gen pou m te pale, e yon malfektè k ap ba w pwoblèm nan zòn kote w rete, kòman w kapab egzile l. Sa vle di malfektè sa ki anpeche w viv la, kòman w kapab egzile l. Yon malfektè ki fè w pa ka fè pitit, ou pa ka pwospere. Malfektè sa, malfektè sa depi l nan zòn nan, pitit ou a gen dwa avanse, li detounen. W ap monte de blòk ou, ou gen dizan ou pa kapab. Chak maten ou leve w jwenn tout majigidi nan fondasyon kay la. Enben, vin fè malfektè sa bay zòn nan blanch k ap pwomèt ou l ap touye w la pou l pa janm sonje tounen, menm rad li, li ka pa gentan pran. Men sa w ap bezwen. W ap bezwen 7 priz tè nan yon vye kay abandone. W ap bezwen pwav towo, w ap bezwen pwav ginen, w ap bezwen yon ti chodyè 3 pye, w ap bezwen yon moso la kochon, w ap bezwen poud vòltije baryè, w ap bezwen lwil doliv, w ap bezwen kaka bourik, w ap bezwen yon imaj dantò. W ap leve yon jou madi, w ap mete tout bagay sa yo nan yon ti chodyè a. W ap ekri non moun nan nan do imaj dantò 7 fwa. W ap mete imaj la tèt anba. W ap bezwen yon mèch koton, w ap mete lwil doliv, w ap limen lanp ou epi w ap pale pawòl ou adrese w ak dantò. Di tout sa w ap sibi, m pa konnen yo. Se ou ki konnen sa moun sa ap fè w pase, ki pwomès li fè w, kijan li fè w pa ka avanse, kijan chak sa w fè li detounen w. Kite lanp sa limen pandan 7 jou. Pa kite l etenn. Ajoute lwil tank li desann, w ap kite l fin boule nèt sou setyèm jou an. Epi w ap vin ban m rezilta. W ap wè si moun sa ap ka rete nan zòn nan e w ap wè si l ap ka kenbe chalè sa. Sa vle di, se di w a di zòn sa te gen malfektè ki t ap rive pèsekite w. Donk, nou te gen yon resèt ankò pou nou te pataje. Si tout fwa ke ou ta nan, si tout fwa ke ou ta gen kay ou, e ou ta remake bèt ap pedi vole, pedi fè bri sou li nan nwit, tankou move chat, move chyen, kochon elatriye, m ap fè w al byen dodo. Kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen yon ti mamit grenn kafe. W ap bezwen 2 ti mamit grenn kafe. W ap bezwen 2 ti mamit sèl. W ap bezwen 7 pake souf ansan afetida. W ap bezwen yon tèt aransò. W ap bezwen 3 pake move fèy sèch. W ap bezwen yon fèy papye tenbre ak yon plim nèf. W ap bezwen yon recho nèf. W ap bezwen 3 mamit chabon de bwa. W ap bezwen 7 gwo tèt lay vyolèt. W ap bezwen yon aransèl an kè. W ap bezwen yon egi nèf. W ap bezwen 3 kalite fil ki se wouj, nwa, blan. W ap bezwen yon ba savon lave san sèvi. W ap bezwen dlo 2 towo pa kontre. W ap bezwen dlo 2 towo kontre. Men kijan w ap fè resèt la. W ap pile aransò a ak 7 tèt lay vyolèt la ak yon pony sèl. W ap griye grenn tabak la san sik. W ap ekri orezon Michel Archange lan nan fèy papye a. W ap limen yon gwo dife nan recho a. W ap mete aransò pile ak sèl lan. E w ap fè tout melanje ak souf ansan afetida. W ap boule nan recho an an premye. E w ap mete grenn tabak ou te griye yo nan dife a. W ap pete 2 grenn ji aransò a ak egi an. W ap mete 3 pake fèy sèch yo sou dife a. W ap vide 2 towo kontre an nan dife an. Tout sa m di w la, se anndan kay la pou fè yo oubyen pou pafime anndan kay la, pou tout vye enè, pou tout vye espri ekate yo de kay la e pou yo bliye l. E pou m fini, w ap pran aransèl la, ou fè l fè yon sèl ak ba savan lavi a, e pou makonnen fil la nan tout kò yo, e pou kwoke l nan fetay kay la, epi kite l mache baton chokola. E lòt bagay, e kòman ou kapab retire move nanm, sa vle di zonbi, ak move fluid? Kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen kanf, w ap bezwen grenn alkali, w ap bezwen afetida, w ap bezwen ansanbrit. W ap bezwen kaka towo bèf, w ap pran l tou mouye. Sa vle di lè l fèt tonbe. Epi mete l sèch yon kote ki gen bon solèy. Lè l fin sèch, w ap pile l kaka towo bèf lan, w ap fè l fè poud. Kounye a w ap melanje li ak kanf, grenn alkali an, afetida a, ansanbrit lan. W ap bezwen yon ti chèz pou w fè moun nan chita ak dra blan ou nwa pou l kouvri l. Epi w ap limen yon dife mete anba chèz oswa deyò chèz la pou mete melanj yo nan yon recho 3 pye 9. Epi w ap prepare yon dòz pou l bwè. Ki dòz w ap bezwen prepare pou l bwè? Men apre 3 jou, w ap fè yon beny pou pasyan an. Ki engredyan w ap bezwen pou fè beny sa a? W ap bezwen zoranj si, w ap bezwen kalbas, w ap bezwen kleren, w ap bezwen 9 gout Florida, w ap bezwen dlo, w ap bezwen sèl, w ap bezwen kadav gate, w ap bezwen anikòn. Enben, nan yon diven oswa siwo myèl ak kleren. Apre sa, w ap ekri non li nan yon pachemen, boule, mete ladan l pou ba l bwè l. Ayayay! Timoun, maten an se tout yon plezi pou m te pataje ti konesans sa yo ansanm avèk nou. Byenke lè a deja fè m lagè, gen bagay ke m ta dwe, ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou toujou, men lè a fè m lagè. Donk, faut-il bien ke m kapab ale paske nou pral okipe, gen bagay nou pral fè, men m te vle echanje langaj nou ansanm avèk nou, men m te vle pataje langaj mwen ansanm avèk nou paske plezi m, plezi m se wè m k ap pataje konesans mwen ansanm avèk nou, se wè m k ap pataje sa m gen, sa espri yo ban m pou m met nan may mwen ansanm avèk nou. Ann pa sispann dogwe nou devan lwa yo, ann pa sispann kòmsi mande yo pou yo dirije pa nou, ann pa sispann, ann pa sispann di yo pou yo ouvri zye nou sou sa zye nou fèmen. Paske nòmalman, nou konnen nan Ginen, Donk, tout sa ke n pa konnen, tout endis ki te kache, ki te sekrè pou nou yo, e moun ki pou ban nou yo, se sèl espri yo. Ann pa sispann mande yo pou ke yo kapab, pou ke yo kapab ban nou posiblite pou n konnen egzakteman tout sa ke n ta bezwen konnen nan vi an. Paske m ap di nou ke pèsonn moun pa t fèt tou konnen. Donk, tout moun ki konnen jodi an, yo konnen se apati de zanj yo, yo konnen, zanj yo fòme yo. Donk, se apati de sa ke moun sa yo menm rive konnen. Se sa k fè, sa dur lòske frè w la, sè w la, ta posede yon konesans vodou, pandansetan ke li pa anvi pataje l ansanm avèk ou menm ki di ki se frè l, ansanm avèk ou menm ki di li se sè l, men malè avèk moun sa, paske konesans vodou, li dwe pataje atravè lemond e atravè tout kote ou pase, fè moun santi ke ou se yon òm ki toujou prè pou pataje, ou se yon frè ki toujou prè pou pataje, ou se yon ougan ki toujou prè, ou se yon anperè, jan n te kapab di, ou se yon manbo ki toujou prè pou pataje. Fè moun nan santi an ou menm limyè, fè moun nan wè an ou an limyè. Donk, e se sa ki pral bay vodou a sans, e se sa ki pral fè valè Ginen an, se sa ki pral fè e valè nou antake vodouvi e antake vodouyizan konsekan. Donk, m panse m ap kanpe la. Donk, m ap tounen pou yon lòt videyo parèy. M pa konnen si se semèn k ap vini, m pa konnen ki jou ke la va ye. Men, m espere ke lè m tounen, m ava pataje plis bagay ansanm avèk nou e k ap kapab ede nou toutolon de vi nou. Mèsi, a la pwochèn. Nou swete a nou tout ki la, kenbe dyanm nan Ginen an, pa lage, e nou swete a nou tout jodi a, kòm jodi samdi, sitou pou moun Artibonite, so limen chodyè yo, donk pa sispann limen chodyè sanzavwa ke n pa fè yon 3 mèch nan zòn isi. So, depi w limen chodyè dantò, ou dwe fè yon 3 mèch nan zòn isi a. Sa vle di, ou pran zòn isi an, ou pran zòn isi an, ou koupe l, ou koupe tèt la jete, epi dèyè zòn isi a, ou netwaye anndan zòn isi an, epi ou mete yon grenn mèch koton ladan l. Men pa bliye, grenn mèch koton sa a, w ap mete nan chak zòn isi yo, ki se 3 zòn isi w ap bezwen an. W ap bezwen yon ti presipite wouj pou mete ladan l. Sa vle di sa, se de manyè pou ke w kapab adrese gwo lwa yo. Mwen renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou. Plezi pa m, se pataje tout sa m gen ansanm avèk ou pou ke w kapab fòme tèt ou. Mèsi e a la pwochèn. Babay.